Woy, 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 Bondye beni nou fanmi m, frè m, sè m yo, kòman nou ye? Ayayay, m ka konprann ke nou fatige, n twomatize. Bagay yo anpil, se vre, sitou avèk dosye kesyon kowonaviris la. Donk, m ap espere kanmenm pataje grenn vèsè sa a avè w. Menm jan ke m konnen ou ka pran du tan, 2 zè, 3 zè de tan pou gade yon jèn fi k ap, donk, montre kò l ni sou Face lan, donk sou YouTube, sou Instagram, konsa tou m ap mande w, menm jan sa tou, pandan 4 minit, eseye pran ti tan pou tande yon grenn vèsè avè nou, k ap itil ou anpil, k ap bon pou ou. Nan 2 Timote chapitre 2, nan 2 Timote chapitre 2, dans le verset 13, men sa pawòl Bondye a di: Si nou pa kenbe pawòl nou, li menm l ap toujou kenbe pawòl pa li. Paske Bondye pa ka demanti tèt pa li. Pandan w ap like, abòne, pataje yon grenn vèsè konsa k ap bon pou nanm ou, espirityèlman palan, k ap ede w antanke yon jèn gason, yon jèn, donk, marye, yon jèn fi avanse, gade. Mwen remèsye w dabò paske ou fè travay la. Tout abòne mwen yo, m remèsye nou anpil. Nou fè travay la. E sila k pral abòne, m remèsye nou anpil paske nou renmen travay k ap fèt la. Tande byen. Apot Pòl di nan 2 Timote chapitre 2 dans le verset 13, ke Bondye, menm si ke nou menm nou pa kenbe pawòl nou, pwomès nou, sa vle di, menm si ke nou pa rete fidèl avèk Dye, sa Bondye te di pou ou a, l ap fè l kanmenm. Alelouya. Alò, gwos pawòl sa. Menm si ke ou te nan yon sitiyasyon trè difisil, nan pozisyon trè, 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 trè ba, lefèt ke Dye te di l ap leve w, l ap retire w nan pousyè, l ap mete w pami, donk, sila ki gen ase de mwayen yo. E se si l ap mete w nan yon pozisyon ke lòm pa ka konprann, menm si w pa kenbe pawòl ou avè l, l ap fè l. Se yon pwomès ke li ye. Depi l te gentan di w l ap fè l, l ap fè l. David komèt yon gwo erè kont Batcheba, la fille de Uri. Sa k pase? Malgre sa, Dye te gentan pwomèt David, w ap wa d'Izrayèl. Donk, m ap kenbe w paske ou se te yon moun ki san repwòch alepòk, yon moun ki entèg, tou kòm Jòb. Ebyen, w ap toujou rete wa, paske m te pwomèt ou sa. E nan fanmiy ou, ap toujou gen wa. Gade sa Jezikri di. Li p ap konte, li p ap gade sou sa ke w fè deja, ki pa bon yo. Menm si ou te konn fè yon bann lòt bagay ki pa t bon devan yo, devan Dye. Sa ke Dye te di l ap fè pou ou a, l ap fè l. Ou te nan fon lanmè a, ou pa t wè kote pou w te pase, ou pa t wè agoch adwat pou w te rantre. Dye te di l ap rantre avè w dan latè pwomiz, l ap fè l. Se vre ou pa t menm ka manje dans un premier temps. Dye te di l ap mete w nan pozisyon kote pou ou menm, ou mye plase pou bay sila k pa genyen, l ap fè l. Alelouya, mèsi Senyè. Jezikri pwomèt nou ke l ap voye Sentespri an pou nou, li fè l vre. Yo rele l konsolatè osi, li fè l. Mèt lavi an di nou nan Mak chapitre 16 dans le verset 10, 18, donk a kontinye, l ap ban nou yon bann bagay kantèske nou kwè nan li, nou aksepte l, donk nou batize, e vwala, menm si ke yo ta ban nou pwazon, nou p ap mouri e n ap pale d'autres langues. Yo la, mes frères et sœurs. Yo tout la. Gade sa David di tèlman l kontan. An depi de tout sa ki rive David, David di nan Sòm 27 dans le verset 4, Alelouya, yon bagay ke l ap chèche anpil, ke l renmen anpil, li mande pou Bondye fè pou li. Kisa l ye? Se pou l rete nan pye Bondye jiska lafen. M vin ankouraje nou, mes frères et sœurs, rete nan pye Bondye jiska lafen. Bondye ka fè l e l konn fè l, l ap toujou fè l. Se li ki te la yè, e li ki la jodi a, e li ki te pase avè m sou lanmè a, e se li k ap kontinye. Men avan ke n ale, ban n pran yon minit kounye a pou n priye Dye. Dye Alfa e Lomega, ou menm ki gen tout pouvwa, ou menm ki pa janm an reta, ou ki toujou la, ou menm ki lè ou pale latènite anvayi. Senyè, menm jan, Papi cheri, Jezikri, ou te leve men w sou lanmè a pou lanmè a te ka kalme. Senyè, se konsa ke nou leve men w, men dwat nou ki senbolize men dwat ou, sou chak sèvitè, sèvant ki nan sitiyasyon difisil, ki panike nan moman sa. Menm jan ou te bay David bon sans e bon konprann, ou te bay Moyiz fason, bon sans e bon konprann, ou te bay wa Salomon sajès e bon konprann, Se konsa tou, Senyè, n ap mande w tanpri, se pou yo wè nan nou yon sèvitè de Dye, olye yon atis, olye pou n ta pale kòmkwa nou se yon moun ki konn pale, men ki pa gen Bondye anndan yo. Senyè, tanpri, se pou chak moun k ap gade nou konprann ke pawòl Bondye a se yon pawòl tout bon, se pawòl de verite a. Nou priye w nan non Jezikri ki gen tout pouvwa a.